Izo Vilaj, Izo Vilaj de Dye, e nèg sa yo k ap kraze peyi a konsa. Izo Vilaj de Dye, e nèg sa yo ki koz kounye a menm Dominiken pa vle wè Ayisyen, kounye a la Ayisyen ap pase mizè nan Repiblik Dominikèn la, e vye vòlè sa yo Ayiti ki koz tout bagay sa yo. E kounye a la papa, si moun te ka rete nan peyi w la papa, nenpòt jan w te ye papa, ou t ap rete nan peyi w. E pa tout Ayisyen deja kounye a la papa, depi yo ret nan peyi yo la, y ap kidnape yo, y ap tire yo, yo oblije kouri. Yo oblije kouri kite peyi a, kounye a la vye vòlè sa yo la, e kèm baz 400 mawozo, lanmò 100 jou la, e vye vòlè sa yo k ap kraze peyi a konsa. Tout moun pè Gary. Mwen m di nou sa la papa, e sèl fanatik mwen m respekte e sa wi. Epi tou la kounye a Izo sot yon vye album tèt anba, m tande hors de la loi, kounye a la yon album konsa la, kounye a Izo mete deyò la, kounye a tout moun pè pale, yo pè di Izo album nan pa bon. Album nan pa bon, mizik ki bon ladan l wi mesye. Album Izo la papa, pa gon mizik ki bon ladan l non, e tèt anba, tèt anba, bagay tèt anba nèt wi. Kounye a la, e ak ki moun Izo bezwen rele bif nan rap kounye a la, se Fantom, Fantom papa rap, Fantom on nèg ki fè tout karyè l nan rap, on nèg m te ka di ki kreye rap, se Fantom ki mete rap an valè, kounye a la Izo pa vle pa wè moun Izo anvi bif avè l nan game nan, se Fantom. E kounye a la Izo, kounye a la vye Izo la ki pa ka fè yon bon kout plim. Ekri yo ekri mizik yo bay Izo wi. Ekri yo ekri vye mizik yo bay Izo. E yo pa menm bon non. Izo pa ka chante mizik yo. Mizik yo te ka bon wi. Se Izo pa ka chante mizik. E mwen k ap pale la pitit Jimmy Young. M di nou sa la wi. M pa vin lanse la non. Isit la, e tout sa k isit la, e tout sa moun pa ka di, e li nou di isit la. Tout sa moun di ba, e li nou di tou wo isit la. Isit la m bay moun respè.